Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa. Kòm ou kapab konstate nan tèt ekran an, ou kapab wè Pastè Marcelo ansanm avèk madanm li. Nòmalman, se yon tris nouvèl pou lafanmi Pastè Marcelo Tunasi. E se pa sèlman pou fanmi li, men se yon tris nouvèl pou sektè evanjelik la, kòm ou kapab konstate gen plizyè medya ki ta fè kwè ke e madan pastè Marcelo li arive desede, sa vle di li arive pèdi lavi li sou latè. Donk nouvèl la li konfime avèk plizyè medya ki ta fè kwè ke li arive pèdi lavi li. Pastè Marcelo Tunasi se yon pastè ki vrèman rekonèt atravè mesaj li yo e atravè konesans de la parole de Dieu. Se yon pastè ki vrèman rekonèt e li te menm desann an Ayiti kote ke li te preche 3 jou de konferans an Ayiti, pli presizeman o Gonayiv, a Pak Vensan, ebyen se la li te preche 3 jou de konferans pou nou e anpil moun te arive beni atravè mesaj li yo. Ebyen malerezman pou pastè Marcelo Tunasi, selon nouvèl ki arive jwenn nou atravè plizyè medya, ebyen li arive pèdi madanm li. Se yon nouvèl ki arive choke non sèlman fanmi li e tout sektè evanjelik la. Ebyen madanm li ki t ap sipòte li nan ministè li, alò nou konnen lòske yon moun li pastè, fòk madanm li kapab sipòte li nan ministè li, se paske se pa yon travay ki fasil, fòk madanm ou toujou bò kote ou pou ap sipòte ou, paske se yon gran travay li ye. Enben, nan moman ke n ap pale ansanm avèk ou la, madan pastè Marcelo, li arive e devanse nou, li arive pèdi lavi li. E n ap prete vwa tout sektè evanjelik la pou nou di kòdoleyans a pastè Marcelo Tunasi e ak tout fanmi an. Si w twouve chanèl sa pou la premyè fwa, pa bliye abòne e kite yon kòmantè kote ke w ap adrese avèk pastè Marcelo kòdoleyans avèk li e ak tout fanmi li.